solèy la k ap benyen. Yon kanaval koulè melanje. Mwen di mèsi pou de grenn je m. Kè m ki nan mitan kò m ki p ap janm bouke renmen. Mèsi pou men m ki karese m. Savalouwe nou tout. Non pa m se Yeni e se sekretè jeneral ARL epi Toy A. E tou de mouvman ke nou wè nègès mètrès Toy A lanse yo e ke nou toujou ap swiv sou rezo sosyo yo. E jan anpil nan nou ka gentan tande l, malerezman nouvèl la konfime ke wi, mètrè nègès e nègès Da ke nou konn ap gade nan videyo, ke nou konn ap gade tout avèk Toy A, malerezman li janbe. E mwen m poko ka aksepte nouvèl la, m poko ka aksepte nouvèl ke nègès la disparèt. Se yon ti pitit jan nou konn toujou konn ap wè li, nou wè li chaje foug, nou wè li gen anpil detèminasyon. M kwè le 29 janvye se ta pral fèt li, li ta pral fè 9 an. E malerezman, e aprè midi a, dimwens pou mwen la, li gentan trè ta. Nouvèl mwen aprann se ke se sa. Da depi kèlke tan pa t byen. E nou pa konnen ki sa l genyen, si se sa ki gen pou wè avèk kowona oubyen kèlkeswa sa li a, nou pa konnen. E se vrèman tris, se vrèman tris. E m ap swete, m ap prezante paran yo, e paran Da, kondoleyans, e fanmi, tout moun ki konn abitye swiv li. E malerezman, lavi a se sa. Ou pa ta dwe disparèt a laj sa. Yon timoun pa ta dwe nan mouri oubyen janbe oubyen travèse nan laj sa, 8 an, 9 an. Se pito nou menm ki yon ti pe pli aje, a la limit. Men lanmò se yon bagay nou p ap janm abitye ansanm avè l, men ou pa ka nan laj sa pou w ap pèdi timoun, se pa posib. Yon timoun pa gen dwa ap mouri nan laj sa. E se yon bagay ki tèlman, e, anfen, ki tèlman tris, m pa menm jwenn mo m ta ka mete sou li. Se di m ap di nou, pou moun ki abitye ansanm avèk Da, ansanm avèk Toya, se yon ti pitit ki tèlman enteresan, toutan nou nan telefòn, l ap di w e kisa l anvi vin ye demen, e kijan l kontan, nou tout nou t ap gade, nou wè se yon timoun ki epanwi, depi l ansanm avèk Toya, li epanwi, li kontan, kè l kontan, l renmen chante, l renmen di tèks. Mwen menm toutan si m ap di gen tèks, m ap di Da ou twò piti, ou p ap ka li tèks sa, li twòp pou ou. Li di, o gason ye, li pa enkyete w, m ap konnen l wi. Depi m vle m ap konnen l. E Toya tout ap travay ansanm avè l, travay lekòl ansanm avè l, nou tout wè se tankou pitit li ye. Sa se yon bagay m pa ka aksepte. Mwen di se pa posib, se pa posib. Bèl solèy la k ap benyen, yon kanaval koulè melanje. Mwen di mèsi pou de grenn je m, kè m ki nan mitan kò m ki p ap janm bouke renmen. Mèsi pou men m ki karese m, tout moun lanmou mennen lavi m. Mèsi pou sè m, manman m, zanmi m, ki la, ki kanpe kote m, ki kore m lè m pral tonbe. Yon jou mwen ri, yon jou m kriye, konsa lavi m ap deplwaye. Gen yon rezon pou m ta plenyen, men pito m konte tout sa m genyen. Dèfwa m lite, m degrengole, men lè m tonbe m toujou leve. Sou de pye mwen ki pote mwen kote tout sous dlo yo ap koule. Mèsi pou vwa m ki ka pale, tout sa nan mwen pa ka sere. Pou zòrèy mwen ki ka tande m. Yon frè m ki bezwen pale lò pwoblèm yo vle pote l. Mèsi pou moun ki pa jije m, ban mwen lanmou lè yo kwaze m. Toujou vini pou yon bravo. La lò m pèdi adrès mwen lò van yo ap pliye. Yon jou mwen ri, yon jou m kriye. Konsa lavi m ap deplwaye. Gen yon rezon pou m ta plenyen, men. pote tout sa m genyen. Dèfwa mi te degringole, men lè m tonbe m toujou leve. Sou de pye mwen ki pote mwen kote tout sous dlo yo ap koule. Mèsi, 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 mèsi lavi. Mèsi de pye m, de men m, de je m, de zòrèy mwen. Mèsi lavi. Mèsi, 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 oh, mèsi lavi. Nou di nou mèsi anpil tou. Mèsi anpil pou konpasyon nou. E se kijan w te santi w lè m te di w w ap fè 4 mwa isi, nou gentan dekouraje, nou t ap manje yon maymoulen, nou gentan met maymoulen atè, e ou menm ou gentan met apeti w gentan ale, epi aprè sa, ou vin reyalize ke e tankou paspò yo nan men nou tout bon vre, malgre anpil m anplwaye anpil taktik, malgre paspò a nan men nou la, malgre gen kat elektoral nou k ap fèt toujou, jis pou n te ka kontinye batay tout fason ki genyen. E ke esplike moun yo kouman sa te ye pou ou. M salye NBS, NBS yo m di nou bonswa. Mwen kontan aprè midi a pou m nan live la. Mwen di nou anpil mèsi men lè Macken te vin lakay la maten an, nan otèl la kote nou ye a, li te di nou se aprè 4 mwa nou pral resiyen paspò yo. Bon, m pa t pòte m byen, m te santi, m te gen yon tristès ki te moute nan kè m paske m wè 4 mwa m pral pran pou m chita la e aprè 4 mwa sa m pral resiyen paspò yo, m te santi sa pa t fè m byen ditou, ditou, ditou. Men lè Macken te di paspò yo nan men n nan, nou te vrèman kontan, nou kontan anpil. NBS nou di w anpil mèsi, ou konprann. Anpil mèsi, anpil mèsi. Paspò yo nan men nou, non? Wi, paspò yo la. Se Bondye sèl ki ka remèt nou sa. Ba nou wè paspò yo. Jan nou di la NBS, e m pa konn si nou menm n ap konprann travay sa a, kijan ke, e men paspò yo. Sa se paspò yo nou jwenn. Sa se paspò pitit la, ou konprann? Ki son, e, ou konprann? Sa se paspò pitit la, ou konprann? Make Brezil. Ou konprann? No, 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 no. E, atansyon, men sa se paspò e moun yo. Pa bliye tou, moun yo, m resevwa yon mesaj. Nou sipoze pran 2 dòz. Si nou pran yon sèl dòz, n ale, y ap voye nou tounen. Sa se plizyè moun ki rele m. Paske si n achte tikè a, nou sipoze pran yon lòt dòz ankò. 2 dòz nou sipoze pran. Pa bliye sa. Si nou pa pran, y ap voye nou tounen. Alò, e, kenbe sa mwen, sa se paspò a. E jan nou di w la, ke mwen menm pèsonèlman, nou goumen, nou jwenn paspò a. Paspò yo tou nèf. Ou konprann, sa se paspò a avèk rezidans demwazèl la. Ou konprann? Ou konprann? Sa se paspò a avèk e rezidans, ok, dam nan, ke pou nou. So, moun ki pa konprann travay sa, e, ou konprann, se sa ki koz mwen goumen pou nou fè moun yo. Ou konprann? So, w ap gade pou wè, men NBS, moun yo gen paspò yo. Ou konprann? So, sa se rezidans yo. So, moun yo, e rezon ki fè nou poko achte tikè la aktyèlman la, se senpleman paske poko gen vòl. E pa sa? Poko gen vòl. Poko gen vòl. Men depi gen vòl, NBS, nenpòt jan sa ye, si Pòtoprens pa pi grav, mwen pa, w ap wè m, w ap annik wè m fè yon live yon lè m nan èpòt la, m ap depoze moun sa yo. M ap fè yon live. Jan m di w la, E se ki jan w santi w pou w wè, tankou mwen menm, moun ki pa konnen m yo, di moun yo yon bagay de mwen menm, kisa w aprann de mwen? Ou konprann? Pale moun yo, paske gen moun ki pa konnen m vrèman. Ou konprann? Ou vle pale. Gen moun ki pa konnen m vrèman. Yo panse yo konnen, yo pa konnen m. Pale moun yo de mwen menm. NBS yo. Mwen lè m te Brezil, lè m te Brezil, m te menm jan avè nou tout. M t ap gade. M te konn ap pataje. Lè nou pa gen, nou pataje. Lè nou, sa nou ka bay, nou bay. Men avèk lè nou nan reyalite a la NBS se 2 bagay diferan. 2 bagay diferan. Moun ki pa konn Macken yo vrèman vre, se yon jou m pa konnen youn nan nou ta desann vin pa bò isi pou nou wè kijan travay la ye. Anfen, bon bagay, bon travay. Trete nou byen, tout bagay. Nou alèz, alèz anpil, anpil. M konn chita nan kay la a madanm nan, n ap pale de sa. Nou di. Kounya se nan reyalite a n ye, s on lòt bagay. Bon bagay. Bon, madanm mwen gon zanmi l, l ap pale avè l maten an. Men toutan nou nan wout la, li konn ap di l konsa, l ap pale l de NBS, li konn ap gade ansanm avè l. Maten an l ap pale avè l, li di fò l antre nan fanmi sa. Li di se menm jan si l te tonbe tou, NBS t ap leve l tou. Wi, li di fò l antre nan fanmi an. Fò l antre nan fanmi an. Gen moun, se lè yo nan pwoblèm yo pral konn enpòtans nou. Kounye a, ou menm ki lòt kote Brezil, Chili, ou Ozetazini afè w bon, ou pa konn enpòtans nou. Paske moun konn depòte konn pran prizon pa erè. Moun konn depòte pa erè. Ou konprann? On moun gen dwa ba w on woulib la, epi l moute nan machin. Sa vle di yon moun kounye a, ou konprann, konnen nou tout nou gen pou n bezwen moun on jou. Ou konprann? E Men nou menm nou pap janm sispann swiv. Pale avèk moun yo tankou ou di te gon on fanmi w, on zanmi w te nan wout la, li rive Ozetazini, men ou menm. Non, li poko rive non. Li poko rive. Li Meksik. Li Meksik toujou. Kounya m ap pale avè l, mwen di l se yon èd wi m mande Mackenson Nasyon Bon Samariten. Kounya l sezi, di se vre, men pandan nou bò dlo nou te toujou konn ap gade l. Konn ap gade live yo lè fèt. Kounya la m nan, m di se yon pwogram mwen renmen anpil wi, m renmen l paske l ap ede moun k ap soufri men m pa t janm panse si m t ap rive la. M pa t janm panse sa kounya la m nan. Maten an mwen di se moun nan wi k ap ede m. Nasyon konn wè m ap gade a se li menm k ap ede m jounen jodi a. L fè oh li kounya l sezi li di konsa lè m rive Etazini m ap antre ladan l. E konsa si m te al Ayiti tou yo pa t ap vire do ban mwen. Yo t ap leve m tou. Sa vle di lè w te konn ap gade li pa t konn enpòtans li? Non. Li te konn gade l wi men li pa t vrèman ba l valè men mwen m te toujou ba l valè paske toutan m ladan l. Mwen nan machin m ap gade l tout kote depi w live mwen ladan l. Lè m rive kote w menm, anfen, ou pran nou a de bra ouvri. Ou Esplike moun yo kijan mwen menm m aji avèk nou, kouman tout bagay ye, e ou konprann, e pale avèk moun yo. Bon, frè Maken aji avè nou, se tankou yon frè, tankou yon ti, tankou mwen se ti sè l, li aji byen avè nou, anfen, e l pwoteje nou tou, li pa vle, li yon jan. Anfen, pou l pwoteje nou, li toujou vle se nan otèl la sèlman pou nou rete avè l, pou l pwoteje nou. Konprann, pou sekirite nou. Anfen, li pwoteje nou anpil, anpil. Maken trè enkyè pou sa. Li trè enkyè pou nou, pou sekirite nou. Sa fè wè nan otèl la, l kite nou. Konprann? Tankou wè nou la kounya la, depi nou fini la, Maken ap tou fè nou ale paske l pa vle nou rete deyò a. Vrèman, bon bagay NBS. Nou vrèman an sekirite e nou kontan anpil, anpil. Jan Maken akeyi nou a. NBS yo nou di nou anpil mèsi, se sèlman NBS ki ka gen bèl travay sa. M pa t panse si w t ap kenbe m monchè konsa, m panse w t ap lage m, fè sa nou vle bay, ou konprann? M pa t panse si w t ap voye zye sou nou konsa, anfen. Ou vin tankou yon gran frè pou mwen, anfen, m sezi. M pa t panse yon bagay konsa. Wi, m di moun yo sa, e lè moun yo vini an se responsablite pa m, ou konprann? Paske se pa sa ou wè devan kamera a, men se sa ou pa wè devan kamera. Ou konprann? Se pa pou di lè m la avèk yo, tankou wè, non. Ou konprann? Men se sa ou pa wè a. Men se konsa l ye. Se devwa tankou si yon moun desann lakay mwen oubyen yon moun desann yon kote l fè yon ladesant, fò m kapab pran swen l. Se menm jan m konnen ke m trete moun jan m ta vle moun trete m. Se konsa. M pa mande tout moun ki, tankou tout moun nèt ki konnen m, y ap di w kijan m trete moun. Ou konprann? M pa trete moun tankou dwòl. Si w fè yon bagay m pa renmen, m ap di w pa fè m tèl bagay tèl jan. Men tankou m pa janm gen pwoblèm ansanm avèk moun vrèman. Men jounen jodi a nou wè temwen an, nou wè nou menm ki petèt Ozetazini, ki Chili, Brezil, yon bagay ka rive nou. E sonje lakay nou. Sa se prèv ke lè nou pa bliye kote nou sòti. Jounen jodi a gen moun k ap gade nou, ki konn di nou betiz, ki konn manke nou de ka fè vye kòmantè, ki panse yo rive, yo nan paradi, men non. Paradi a pa sou latè. Etazini pa paradi, Chili, Brezil pa paradi. Ou konprann? E m panse ke sa se yon temwayaj pou moun ki pa konnen. Ou konprann? E mwen menm, medam, mesye dam yo te vin yon kote, yo wè m tèlman depanse kòb, yo di Mackenson, chache yon chanm kay pou nou. Ou pa t di sa? Wi, nou di sa, paske nou te wè kòb la, kòb la twòp, chak kenzèn ou gen yon pakèt kòb w ap bay, epi kòb manje ankò, epi plis kòb ou ba nou ankò si n bezwen yon bagay, si n, pa egzanp, si n ta bezwen yon daypè pou bebe a, nou vin wè kòb la anpil, nou nou di, Maken chache yon chanm kay, jis pou n te ka, kòb la te ka vin pi ba. Bon, Maken di non pou sekirite nou, paske l trè enkyè pou nou. Pou pitit la tou, li di nou non, se nan otèl la n ap ka rete. Men jounen jodi a la, si nou kòmanse goumen, n ap kontinye goumen paske nou pi pre ke nou pi lwen. Paske imajine w, nou gen yon lòt dòz pou nou pran, nou gen paspò nou. Sèl bagay ki fè nou pa ka vwayaje la, se paske vòl yo bloke. Men si vòl yo pa t bloke la, m ta ka rele, m te ka fè yon fason la, m fè yon fason, m fè yon fason m achte tikè a pou nou, anpi nou ta prale. Men m konnen ke vòl yo gen pou yo debloke, paske m fèk sot peye 15 jou la. Ou konprann? Yè, jodi a fè nou premye jou. So nou pa bezwen pa tèt nou pwoblèm, nou gen yon lòt 15 jou. E m gon moun tou m peye pou fè manje pou yo. Ou konprann? So travay la se konsa l ye. Mèsi bebe. Mèsi. Mèsi. Mèsi, mèsi. Ou konprann? So, egal moun ki ka di w sa, se petèt Vital, moun ki vin bò kote m, Tiwa, e Stacy tou ki te vin bò kote m. Moun ki vin bò kote m, yo konn kijan m fonksyone avèk moun. Alò, se lè a ki dwòl, tankou lè w pale yon jan, moun fè tankou. Paske moun toujou vle w parèt sa w pa ye. Tankou gen moun tankou, poutèt m gen prensip, m gen lòd, m gen tanperaman, m gon jan m pale, yo vle konprann se dyab. Ou konprann? Egal, kanpe avèk moun ki gen nan pwoblèm. Paske moun sa yo te konn kanpe avèk malere ki nan pwoblèm, menm si yo pa t gen anpil pou yo te bay. Men jounen jodi a, Li pwouve ke, ou konprann? Ou konprann pafwa, vrè fanmi an, se pa manman, papa, frè, sè. Vrè fanmi an se moun, anpil fwa se etranje. Ou wè Vidal di m ka temwen, se etranje. Vrè fanmi an se etranje. Ou konprann paske jan nou aji avèk moun sa yo la, petèt fanmi nou te gen dwa pa aji konsa avè nou. Hein? M pa rete kwè sa. Sòf yon bon frè, yon bon sè. Li ka, e se pa bagay ki te ka, se pa tout fanmi ki te ka aji konsa. Non, e pa tout fanmi. E pa tout fanmi. Pase, vrèman vre NBS, anfen. Anfen. Bagay yo vrèman, nou santi nou alèz. Nou trè fyè de NBS. E nou pa regrèt, nou pa regrèt tou. Lè nou te Brezil, nou te toujou nan ANBS. Nou pa regrèt sa ditou, ditou, ditou. Men la, nou sou teren an kounye a, nou wè kòman Maken fonksyone avèk, m ta di pitit NBS. Konprann? Nou wè kòman Maken fonksyone avè yo. Se bèl bagay. Konprann? Bèl bagay. Alò, nou di moun yo sa, e jodi a la m kapab di nou, nou gen paspò nou nan men nou, e nou priye Bondye ke vòl yo ouvè, e depi vòl yo ouvè, e nou garanti w, mwen menm si vòl yo te ouvè jodi a la, m pa gen pwoblèm, m t ap fè yon fason mwen menm m achte tikè a pou nou, oubyen m fè yon moun lòt bò, yon moun Brezil m achte tikè a, m ba nou kòb la pote pou yo. Se depi vòl yo ouvè, m ap fè tout sa m kapab pou m voye nou ale pou nou kapab Brezil, e lè nou Brezil petèt m ka pran nou nan yon live pou nou ka pale ansanm avèk moun yo. Alò, ou konprann, vrè zanmi w, gen moun ki pa konprann nou. Mande plizyè moun ki te malad kowona, de se de moun ou pa menm konnen menm, ki te on jan gen gwo pwoblèm, m te kanpe avèk yo. Ou konprann, gen moun ki gen, m konnen gen moun ki mouri, mande Joana Thomas kisa nou reprezante, paske gen èd nou bay, se pa lajan. Paske m sonje ke Joana Thomas te pèdi yon moun, epi mwen menm avèk yon lòt NBS nou fè yon jan nou voye yon bouke flè. Lè moun nan parèt nan antèman, pou l wè bagay la make NBS. Ou konprann? Alò, jan m di w la, ou konprann, moun ki konnen w nan yo konnen w. Ou konprann? E jodi a la, mezanmi, aswè a la, sa yon lòt dòmi, yon lòt kè kontan. Sa vle di, si yon moun ta rele w di w gen vòl la, papa, sa vle di. A wi, si, se paske pa gen vòl, men si te gen vòl, nou ta prale byen rapid, men avyon pa vole pou Brezil, nan moman an la, Brezil Ayiti, avyon pa vole. Ebyen, n ap gade pou nou wè e kijan sa ap mache. Bon, mezanmi, ale depo, e ale degaje nou la. M ap fè mesye al depoze nou. M wè gen moun ki vle pale avèk nou. Konbyen moun? Se gon moun talè.